Kèk prensip ou bezwen konnen lè w ap travay Brezil. Mwen vin ba nou kèk prensip ou bezwen konnen lè w ap travay Brezil. E jiskavan n ap di w sa, n ap remèsye w ou menm ki abòne avèk chanèl YouTube Pastè Dave la. E n ap remèsye w tou ou menm ki bay yon kòmantè e ki like videyo a. Ki toujou like videyo yo. Nou di w mèsi pou sa. E san ou menm nou pap ka avanse, nou pap ka avanse kote nou bezwen rive a. Nou bezwen nou tout a ede nou pou nou kapab avanse a chanèl la. Nou remèsye tout fanatik yo. Nou remèsye nou tout pou sa. E mwen vini avèk kèk prensip nou bezwen konnen lè wap travay Brezil. Premyèman, lè ou kalifye ou nan travay la, yo gentan chwazi ou vin travay la, Ou la premyèman ou la pou 3 mwa. 3 mwa sa rele 3 mwa eksperyans y ap fè avè w. Toutotan 3 mwa sa poko rive ou poko fin asire yon fason. Yo gen dwa voye w ale sou 1 mwa, 2 mwa, 2 mwa edmi. Ou gen dwa voye w ale menm sou 2 mwa, sou 2 mwa nenpòt 20 jou, 28 jou. Sa vle di ke toutotan ou poko gen 30, plis ke 3 mwa, ou poko ka fin asire. Sa se youn. Lè ou fèk antre, yo toujou alèz avè w, yo toujou ba w bon jan. Sa e travay nan Brezil. Gade, tout anplwayè yo, yo toujou apresye w, ba w bon jan. Men pi devan aranje w pitit. Yo pral pèsekite w. Pi devan aranje w. M panse moun ki pral gade nou la, sitou pou moun k ap viv Brezil, yo ka konn sa. Pi devan aranje w pou wè kòman yo pral pèsekite w. Yo pral pèsekite w, ou konprann. Epi souvan m pa konnen se paske se nwa nou ye a, e nou pa konnen poukisa. Men yo pèsekite w anpil. Sitou konnen nwa entèlijan, ou konnen nou entèlijan. Ou konnen nou menm, sitou pou Ayisyen oubyen Afriken, nou entèlijan anpil. Depi bagay la, nou vin la, n ap manyen l, n ap fè l. Alò nou kontan, e Bondye bay nwa anpil kapasite sou sa. Nou di w sa, Yo pral pèsekite w. Apre sa, konsa gen ka vin zanmi w. Tou sa, gen ka pa janm apresye w pou jis ou kite travay la. Si w pa gen pasyans, ou p ap janm ka travay Brezil. Paske, w ap jwenn lè y ap pèsekite w, pèsekite w nèt ale. Men konsa tou, chans oubyen gras Bondye ka fè w, ou gen dwa tonbe yon kote, ou wè moun yo renmen w, pou jis w ap kite travay la, moun yo gen chagrinman nan kè yo. E se sa nou te vle fè w santi ke E travay Brezil se yon se travay ki gen anpil pwofi konsa tou se travay pandan wap travay ou gen anpil pèsekitè e yo toujou ap pèsekite w men ou menm fò w gen anpil pasyans pou travay ak brezilyen e brezilyèn fò w gen anpil pasyans paske yo menm yon kadè m pa konn se kafe yap fè yo sa yo bwè anpil kafe e nou te vin di w sa e nou espere wap like anba videyo a wap abòne ou menm ki poko abòne. N ap kontinye ba w de prensip ki genyen nan travay Brezil, Brezil tande gen kèk bagay ou bezwen konnen e apre lè w fin fè 3 mwa sa e w ap kontinye travay men pa gen kontra ki di w la pou 2 zan ou la pou 3 zan sa vle di ke pou an reyalite se jou w fè yo konte gen dwa yon bon lè yo rele w nan esktòl la yo di w yo di w entèl entèl e nou daprè tèl bagay tèl bagay nou pa apresye sèvis ou ankò nou voye w ale esktòl la m te ka di nan biwo a oubyen nan direksyon an yon egzanp yo rele w nan biwo a yo di w sa fini se kèk prensip ou ta ou te dwe bezwen konnen de travay Brezil m swete ke w ap abòne ou menm ki poko abòne epi ba nou yon like fè yon kòmantè dakò se te sèvitè w pastè Dave. M espere ke w ap apresye videyo sa. Ou menm ki gen yon kòmantè ou ta vle fè, fè l anba videyo a. Ba nou plis fòs, plis ankourajman pou nou ka avanse. M gen dwa di yon bagay ki pa ale ou menm wa fè m konnen, n ap kontinye avanse paske nou vle avanse a tout moun. Kenbe la, se te sèvitè w, Pastè Dave.